Zanmi an, kijan nou ye? E ou menm k ap kouri a, vini, vin tande. Sa m pral di w la, l ap enpòtan. E w ap renmen sa m pral di a tou. Non pa m se Rose Carline Grand Pierre. M vin prezante nou yon cho ki rele Tizè. Kisa Tizè a ye? Ebyen, Tizè se yon cho, jan w wè m di w lan, k ap prezante pa oubyen mwen menm, Rose Carline Grand Pierre, oubyen Mackenzie Jeune ki jodi a dèyè kamera a. Tizè gen pou objektif pou l montre w kòman atis lan fè kòmanse de A pou l rive a Z. Pwosesis atistik lan, kijan l fè reyalize. Se pa du jour au lendemain, n ap pran egzanp sou mizik, ke on atis akouche on chante ke w ap fredone tout la sent jounen. Se pa annik rete l rete konsa. Li kòmanse, li met mizik li, se genyen ki fè pawòl lan anvan, genyen se mizik yo mete aprè, genyen, chak moun fonksyone on jan. Eben, jodi a, nan Tizè, w ap kapab dekouvri tout pwosesis sa yo. Lè m pale nou de atis, m pa sèlman pale de mizisyen, de chantè. Non! Gen tout lòt atis yo. Gen atis pent, gen skilptè, tout lòt atis yo. Yo chak ap vin la a. Se pa mwen menm non, oubyen Mackendy k ap vin esplike nou. Se yo menm k ap vini avèk pwòp mo pa yo, ap vin esplike nou kisa yo te fè ki pa t mache e kisa yo fè pou kounye a la, sa k pa t reyisi dans le passé a vin on siksè. Paske objektif lan, se fè nou menm ki se konsomatè yo plezi. Donk, vin aprann kisa ki fè yo jodi a se idòl nou. Tizè, swiv nou. Bon, e atis etranje oubyen atis etranje oubyen lokal? Tou lè de. Non, tou lè de. Bon, rèv mwen ta dwe fè mizik avèk MNM. E MNM w ap tande? Yeah, c'est sûr. M fè mizik avèk Abodja deja. Men rèv mwen se fè mizik avèk Abodja chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. Ou konprann? E Ebyen, m ap fè l reyalize, w pa bezwen. Ok, rèv mwen fè mizik avèk Abodja chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. Si m te ka wè m gen 10 000 mizik avèk Abodja, li t ap bon pou mwen, ou konprann? Men, si w fè w avèk Abodja, kòm m t ap rele bagay sa, sa pa ka yon dream team, paske dream team twò raz. Wi. Non, paske se de moun sipè talantyè, m pa konn kòman m te ka di bagay sa. De moun ki gen don, k ap fè yon albòm. De bonm. Oh, e pa de nèg ki konn rap oubyen de atis, non. Nèg sa yo gen don sa. Wi, m ap koute mizik yo. Wi, e se sa y ap di nan mizik yo ki enteresan. Se pa kole mo. Se paske se de tizè. Wi, se vre. Sa se enpòtan. Se de tizè. Tizè, wi. E si w pa tizè, m sorry, ou pa ka pase nan show sa, paske show sa fèt pou tizè. Fò w tizè sa w ap fè a. Se pa just ou pran woulib oubyen ou wè moun ap fè w ap fè tou. Se pa fanatik ki vin swadizan atis. Se de atis ki metrize sa l ap fè a, ki anvi vin pataje pwosesis li, e demach li, anvi l, angouman l avèk entènot yo, avèk piblik la. Wi, tout à fait. Yeah, yeah. M konnen misye se yon tizè. E sa k etone m lakay Wood, se ke lè m al lakay Wood, m wè Wood ap fè tablo. M pa t janm konn sa. E lè m di w fè tablo a, pòtrè, tout, si w bay Wood yon foto l al fè yon pòtrè, w ap prefere pòtrè a. Bon, m pral di w yon bagay ou pa t konnen. Èske w konnen mayo k sou li an, se li menm ki fè pòtrè sa a sou li? Non, pa fè tout blag. Se pa tout blag pou fè, Oscar. Oh, oh! M ta renmen pou l fè yon ti kanpe. Wi, mwen k fè l. Pou nou, m p ap ba w manti. M ta renmen w fè yon ti kanpe pou montre. Wi, detire mayo a pou montre. Bay. Kòman w egzekite sa? Monchè, se yon bagay, e pa vrèman yon moun ke m gen nan lespri m. Se jis imajinasyon. Imajinasyon. E m annik depoze yon tèt fanm ladan l, epi m wè yon tèt fanm. Lè m wè tèt fanm nan, epi m enspire sa. So, m pa repwodui menm nan, m gad ide a, epi m di, ok, m pral mete yon tèt fanm. Men pwosesis pou fè sa a, ki sa w sèvi? Avèk sa fèt avèk penti, avèk airbrush. Ok. Yon aparèy ki rele airbrush, sa fèt. E mwen, sa mwen se pèspektiv ki nan desen an, ki nan foto a. Se yon foto m ap gade la. Wi, wi. Èske w viv de sa tou? Wi, nou viv de tout sa nou fè nèt, ou konprann? N ap tou di l, si yon moun ou bezwen fè bèl mayo, ou gen mayo ou achte, ou bezwen tèt ou sou li, oubyen whatever sa ou bezwen met sou li a, ou bezwen ekri grafiti, Wood Terre ap fè l pou ou. Sou tenis tou. Ou gen tenis ou, ou bezwen makiye tenis ou, transfòme tenis ou an bagay orijinal. Tout sa ki gen rapò a penti pou customize li, Wood Terre ka fè sa E ki kote n ap jwenn li? Nimewo ou wè k ap parèt anba a la, men nimewo a sou ekran an. Se enpòtan. Kontakte l. Email, kontakte l. Sizonnen la pou sa tou. Wi. Èske ou fè tablo tou? Wi. Se yon tablo m ap di w, jodi a menm mwen wè tablo a, bagay sa vrèman etone m. Se yon atis pa nou l fè tèt li. Misye moutre m foto a, mwen m prefere sa l fè a. Waw. Yon bagay anraje. Monchè felisitasyon man. Mwen egri, m egri paske m pa gen talan sa. Sa vle di ke si mizik la bese, ou ka manje avèk penti an. Misye fè sa byen. Wi, nou konnen. Nou fè yo pou nou viv. Wi. Ou konprann? Men l ap manje wi. Non, n ap viv de li. N ap viv de li, ou konprann? Mwen renmen sa paske misye tizè, paske majorite fwa m wè Wood, m wè l ap fè, m wè l ap fè penti. Lè m pa ap fè, m ap gade. W ap wè m sou telefòn mwen, m ap gade Instagram mwen, sou tout bagay mwen nèt. Èske nou konnen li pa al pyès kote pou l aprann fè sa l ap fè a? Wi. M pa aprann anyen m fè. Chose bizarre. Wi. Ou gon moun gen dwa al lekòl pou l aprann fè l, li pa kapab. Li pa ka fè l konsa paske fò gen pasyon, fò tizè. Li menm, enben jisteman, li menm se rete l rete, epi li wè l ap fè, l ap fè penti. Wi. Sa n t ap di a, Bondye bay, Bondye bay atis lan don. Malerezman, yo pa ba w anyen, men yo ba l anpil li menm. Yo ban mwen. Yo ba w yon ti bagay kanmenm. M ta pral di sa. M ta pral di sa. M ta pral di sa. Èske sa rive w deja w al pèfòme yon kote, epi piblik lan pa reyaji? Si sa rive w deja, kijan w te, kijan w te santi w? E si sa pako rive w, nou swete sa pa rive w, sa pa janm rive w, e si sa ta gen pou l rive w, kisa w t ap fè? Monchè, sa, sa rive m. Men, piblik la e pa renmen l pa renmen sa k ap fèt la. Gen de jan piblik la ye. Dèfwa, piblik la anlè l, anlè l, anlè l, anlè. Li jis ap pran anbyans lan. Men gen defwa ou wè piblik la silans, se aprann l ap aprann. Sa w ap fè a jenyal, li just atansyone. Ou konprann? Sa toujou rive, piblik yo toujou atansyone. Paske m pa janm, m pa janm wak. Ok, se sa, se pa renmen yo pa renmen. Se pa renmen yo pa renmen. Se tèlman y ap prete atansyon. Paske, yeah, yo jwenn li pou premye fwa epi yo pa atann se sa l ap ye. Epi kounye a y ap kontwole, ou konprann? Yeah. E konsa m toujou jere l. Si m parèt nan yon pwogram, si m parèt nan yon pwogram, e pa, objektif la se pa pou piblik la vin jwenn mwen. Se pou m fè yo aksepte m. Paske daprè mwen, m pa janm gen yon mizik ki mache. M konn moute moun va, kòmsi bagay moun yo pral chante, m jwe va nòmal tankou yon mizik moun yo pa t konnen. Paske m toujou bay enèji, m toujou fè yon jan pou seyans sa, li pa gen fayit ladan l. Ou konprann? Sa vle di m pa janm di konsa, bon, piblik sa konnen m deja, m pa janm met sa nan tèt mwen. Ou konprann? Sa vle di ou pa janm panse ke w tèlman atis. M pa janm konnen, wi, m pa janm met sa nan lespri. Toujou travay, toujou ap frape, ou konprann? Toujou ap frape. Moute stage bay full enèji, menm si yon pwogram m konnen sa yo pap peye m oubyen yon pwogram m konnen y ap peye m oubyen yon pwogram zanmi, full enèji m toujou bay paske tèt mwen m vin satisfè dabò. Ok. Nan ki moman ou santi kòmsi m ta ka di w ou s on atis konplè? Kòmsi ou parèt yon kote ou wè moun ap kouri vin fè foto avè w, e kisa sa fè w tou? Monchè, se tankou fanmi, tankou frè. E konsa m wè yo wi. Tankou moun ki renmen m, k ap sipòte m, ki vle fè m santi m enpòtan, epi ki vin mande m yon foto, ki vin, ou konprann? Men se pa pou di w pou bagay, ou konprann? Yeah, men kilè w vin santi sa vre? Kilè w vin rekonèt sa? Lè m vin rekonèt sa, se apre EP Va, se apre hit Va. Kite n ale, lè Kite n ale fè bon hit vre, m al jwe andeyò pwovens nèt. Lè m rive, moun yo konn mizik la. Ou konprann? Yeah, yo konn mizik la epi moun yo anvayi, yo anvayi, yo chante mizik yo, viv mizik yo, ou konprann? Tout bagay sa yo. But, ou konnen, se yon pa. Se yon pa, paske se jwenn de twa grenn moun ki dekouvri w, se yon pa. Ou konprann? Donk se sa yo, n ap avanse. Èske Wood te toujou reve yon rapè oubyen? Monchè, m te toujou konnen sa nan mwen, wi. M te toujou konnen sa nan mwen. Ou fè m sonje ti kremas la. Konprann? An pasan, n ap tou di Jesly Noël mèsi pou kremas la, epi Madan Fredi, se li k ap, se li k rafrechi nou jodi a. Wi, trè trè bon, wi. M te toujou konnen sa nan mwen. M pa t janm reve yon lòt bagay tou. M pa pral bay tèt mwen manti sa. M pa t janm reve yon lòt bagay. Paske nan lè m te, m te, m t ap jwenn sa yo, m potko nan laj pou m te reve. Ou wè sa m di w? Se te pratike au jour le jour. Men, sa k se kouran, chemen de vi m, se te foutbòl li te ye. Sa se, yeah, e nan foutbòl mwen te debite, ou konprann? So, men se pa t yon bagay tou m pa t panse m t ap ye. Paske l te toujou nan mwen, m te toujou ap pratike. Ou konprann? Donk se sa. Sa vle di ke nou pa menm bezwen mande w si gon, èske gon jou ou te regrèt ke w te fè chwa a? Pa menm bezwen mande w sa. M pa janm regrèt sa, jamè. Okontrè, okontrè se yon benediksyon. Si Wood t ap gen pou l remèsye moun pou karyè l, kiyès yo t ap ye? Monchè, yo anpil. Yo anpil anpil wi. E m ka site, yo anpil anpil. E m ap kòmanse, m ap kòmanse nan Abodja, paske li menm ki te vin pran m pou kreye sa, konprann? E m ap kòmanse nan frè m tou ki toujou sipòte m, konprann? M ap kòmanse nan Djamaj tou, alepòk lè m ap lanse karyè solo, men misye k ap eseye fè kèk ti beat pou mwen, ou konprann? E Fnac ki ban m sipò, e Djad e ki ban m sipò. Apre sa, Gandhi le Métronome, youn nan moun kòmsi ki sipòte m, ki fè konnen m, ou konprann? Genyen Top Richie, genyen Fred Hype, yo Hype, ki fè m konn anpil bagay, ki ban m anpil konesans nan domèn nan, ou konprann? E apre sa, gon dal moun, m gen de ta de nèg geto tou, ki ban m sipò kòmsi lè m pa ka met yon pantalon m pral jwe, epi e nèg yo k ban m kòb pou m al jwe, ou konprann? E al dousman, nèg yo m leve nan mitan yo. E gon dal moun wi men. Gon dal, on dal, on dal, on pakèt moun men. Ou konprann? E m panse si gen m bliye, m panse yo p ap fè jalouzi. Yo konnen, yo m fèk bliye Sizonnen. Sizonnen k fè youn nan pi gwo bagay. Sizonnen k fè youn nan pi gwo bagay. Ou konnen sa rive souvan, kòmsi nan eseye pa bliye moun ki pi pre w la. Pi pre w la, ou bliye l, ou konprann? Sizonnen k fè youn nan pi gwo bagay. Pi gwo bagay, misye konnen e li li ye. Misye konnen e li li ye. Pi gwo bagay misye fè pou mwen. Non, bon, se Sizonnen k manager, so. Wi, e. So Sizonnen, bon, pandan m di w sa, ap gen yon ti kòb ki soti nan kòb la, pase manager ap retire nan kòb la. Lè m pa lakay Sizonnen, Si Sizonnen nan televizyon an e sou YouTube Wood Terrible li ye. Si w soti yon mizik m poko konnen l e Sizonnen k ap fè m tande l wi. Yeah, wi wi. Lè n ap di Sizonnen n ap pale de Jean Phil Tidor. E misye k fè m tande yo wi. Yeah. Sou YouTube mwen di w e Wood Terrible wi. Wi man, se sipòte m, konprann? So, se konsa. Manager nòmal, manager. Bon bagay. Banm fè joke la. Yeah, ou konprann, e bon, e konsa men, n ap avanse sou yon pakèt moun, pakèt, pakèt, pakèt moun, yo anpil, ou konprann, madanm mwen, pitit mwen kòmsi, eta de moun kòmsi, Enpòtan. Konprann men, kòmsi, m remèsye tèt mwen tou, kouraj mwen, rezistans mwen, foug mwen, se pa sa, lè konsa m te deja dekouraje pa rapò avèk tout stereotip yo, ou konprann, tout bagay yo, tout kalamite, tout kalvè, so. Enpòtan. Ap kenbe, konprann? Ok, men kòman Wood, kòman Wood fè ekilib familyal a mizik la? Monchè, men kijan l ye, bon, pandan se tan, bon, madanm mwen p ap konnen e trayi m trayi l, paske m toujou di l sa, e si m gen yon feminen oubyen yon kote, yon kote m te ka di, yon kote ki sipòte m, se mizik, ou konprann? E m toujou di l sa, e l pa janm ban m pwoblèm tou, si l tande 11è yon nèg vin frape pòt mwen, Ann al jwe yon pwogram, inè di maten m ap antre, 2, 3, 4è di maten, m ap antre, ou pa konprann, kòmsi li pa janm gen pwoblèm a sa depi se mizik, e m te di l sa tou, m toujou di l, meyè fason pou moun mete m nan prizon e bloke mizik mwen. Ou konprann? Meyè fason pou moun mete m nan prizon, kòmsi bloke m mizikalman. Paske w viv ar la. Yeah. Yeah. Ou konprann? Se sa yo rele tizè a. Yeah. Tizè. Yeah. Kòmsi, e sa menm, kòmsi, yo, m trè jere sa. Moun yo konnen se sa m ye, ou konprann? But, yo konnen sa m renmen fè tou. Se enpòtan. Li toujou bon lè w gen sipò sa, sitou nan fanmi pwòch ou. Wi. Sa se, wi. Yeah. Pitit ou, madanm ou, kòmsi se yo k priyorite w, bon, si Paske se yo k ka bloke sa. Si yo ba w pwoblèm la, ou oblije rete. Mizerab, ou oblije vin mizerab pou fè yo plezi. Yeah. Bon, se yo libere m nan sans sa, yo ede m anpil, yo sipòte m, ou konprann. Yeah, man. Frè m nan, youn nan gran sipò m gen, Gregory, se sa k fè w wè albòm mwen an pot non misye. Misye rele Mwen k Mwen. Albòm nan rele Mwen k Mwen tou. Wow. Ay! Ou pa fouti di m ou pa t kontan. Atis la depoze, pa vre? Li ba w tout cheminman l. Li di w tout sa l fè pou l rive kote l ye jodi a, pa vre? Enben, nou gen lòt toujou, wi. Chaje lòt k ap vini. Chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive ba w sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou.